David di, Reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saül pour que je te lui fasse du bien, pour que je lui fasse du bien à cause de Jonathan? Il y avait un serviteur de la maison de Saül nommé Tsiba, que l'on fit venir auprès de David. Le roi dit, Es-tu Tsiba? Il répondit, Ton serviteur. Le roi dit, N'y a-t-il plus personne de la maison de Saül pour que j'eusse envers lui de la bonté de Dieu? Et Tsiba répondit au roi, Il y a encore un fils de Jonathan, perclus des pieds. Le roi lui dit, Où est-il? Et Tsiba répondit au roi, Il est dans la maison de Makir, fils d'Ammiel, à Lo-Debar. Le roi David l'envoya chercher dans la maison de Makir, fils d'Ammiel, à Lo-Debar. Et Méphibosheth, fils de Jonathan, fils de Saül, vint auprès de David, tomba sur sa face et se prosterna. David dit, Méphibosheth. Il répondit, Voici ton serviteur. David lui dit, Ne crains point, car je veux te faire du bien à cause de Jonathan ton père. Je te rendrai toutes les terres de Saül, ton père, et tu mangeras toujours à ma table. Il se prosterna et dit, Qu'est ton serviteur pour que tu regardes un chien mort tel que moi? Le roi appela Tsiba, serviteur de Saül, et lui dit, Je donne aux fils de ton maître tous ceux qui appartenaient à Saül et à toute sa maison. 2 Samuel chapitre 9, versets 1 à 9. 2 Samuel chapitre 9, versets 1 à 9. Frè m ak sè m yo, bonjou. Se sou mo sa nou rantre lakay ou maten an. Avèk emisyon pa w la, la prière du matin, pou nou monte devan twòn sakre Senyè a, pou nou fè rekèt nou monte, pou nou di l mèsi, paske l fè nou dòmi nou leve. Pou nou di l mèsi pou sa ou k ap travay aswè, li fè n sòti nou rantre. Paske gen atak nou fè nan dòmi. Si e pa t Bondye ki te kanpe pou nou, nou pa t ap la ankò. Gen atak nou fè nan dòmi. Si e pa t Bondye ki te pale pou nou, mwen avè w, nou pa t ap la ankò. Lontan defen yo ta di. Men, gras swa randi a Dye, li fè nou leve maten an, li fè nou la, li ba nou souf lavi. Nou gen rezon maten an pou nou di l mèsi. Nou gen rezon maten an pou nou monte lakay li ka l di, pou nou frape, li va louvri. Pou nou mande, e nou va jwenn. E sa k pi bèl la, Jezi di, tout sa nou mande Papa nan non li, l ap fè l. Men maten an, nan non Jezi, nou pral monte devan twòn sakre de Dye. Maten an, nou vin pou n di w, Bondye konnen w la. Amèn. Bondye konnen w la. Bondye konnen w la. Tèks nou li pou ou a nan 2 Samuel, nan 2 Samuel chapitre 9, verset 1 à 9, l ap eksplike, l ap eksplike frè m ak sè m yo, yon nonm ki te egare, yon nonm ki te panse lavi l fini, yon nonm ki te panse pa t gen espwa pou li alafwa, asavwa Mèfibochèt. Yon nonm ki te konnen, enben, li kache ap tann lanmò li, li kache ap tann sa k pare pou li a, li kache ap tann kisa ki rezève pou li, e apre l fin manje, apre l fin fè sa l ap fè yo, enben, pou l mouri, mouri l. Paske li konnen kanmenm li p ap ka rete, l ap mouri. La parole de Dieu fè n konnen maten an, à la lumière de la Bible, la parole de Dieu fè n konnen maten an, à la lumière de la Bible, ke David, pandan David chita, David ap reflechi, David ap panse, David ap gade ki moun ki fè byen avèk li, li ta dwe rekonpanse, ki moun ki fè byen avèk li, li ta dwe fè yon byen pou yo an retou. E David ap kalkile tout byen ke Jonathan te fè avèk li. E David ap gade tout kontra l te gen avèk Jonathan, pwomès li te gen avèk Jonathan. Jonathan, avan l mouri, Jonathan te pale avèk David, gen ti koze yo te pale. Enben, David ap raple l de pawòl sa yo, David ap raple l de pwomès sa yo. Donk, David di avèk sèvitè l yo, li di, pa gen yon grenn moun, paske sa David vle fè a, li vle rann resipwosite, sa l ta dwe fè pou Jonathan an, David, maten an, li vle fè li e pou nenpòt moun nan fanmi David. Donk, lè sa l ap santi konsyans li alèz, l ap santi li oke, paske li te gen yon mo a Jonathan, e Jonathan mouri. Sayil mouri. Donk, David mande avèk sèvitè l yo, èske pa genyen menm yon ti rès, èske pa gen yon moun menm menm ki rete nan fanmi David e Sayil? M ap di w sa, aprè rèy Sayil la, enben, tout moun ki te nan fanmi Sayil la, enben, tout moun sa yo, yo te mouri nèt. Depi se nan fanmi sa a ou soti, te gen obligasyon pou te mouri. Paske Bondye te vle fini avèk rèy sa a. Frè m ak sè m yo, David rive nan yon sitiyasyon, David rive nan yon moman, enben David ap repase, David mande, èske pa genyen yon moun nan mezon Sayil menm menm? Pa gen yon moun menm nan mezon Sayil ki rete, e pou m ta fè l byen akoz de Jonathan, e pa akoz de Sayil. Nan relasyon l gen avèk Jonathan, enben, li te gen avèk Jonathan, li di, enben, èske pa gen yon moun menm nan mezon Sayil ki rete pou m ta fè l byen akoz de Jonathan? Gen yon sèvitè mezon Sayil, yo rele Tsiba, e yo fè rele Tsiba, e yo poze a Tsiba menm kesyon an, èske pa genyen yon moun menm nan mezon Sayil pou n ta fè byen ak li akoz de Jonathan? Tsiba di, gen youn wi. Pa bliye m di w maten an, Bondye konnen w la. Amèn. Pa bliye m di w maten an, Bondye konnen w la. Menm si ou ta anba pay, menm si ou ta nan foul la yo pa wè w, menm si ou ta nan foul la ou pa ka ede, menm si ou ta nan foul la vwa w pa ka rive lwen, men Bondye konnen w la. Bondye konnen gen yon moun k ap soufri. Bondye konnen gen yon moun ki bezwen delivrans. Bondye konnen gen yon moun ki gen yon dosye ki anfouye, ki dwe met deyò. Bondye konnen gen yon moun k ap plenyen pou yon rezidans ki dwe gen rezidans. Bondye konnen gen yon moun k ap plenyen pou pitit ki dwe gen pitit. Bondye konnen gen yon moun k ap plenyen nan yon desepsyon ki vle tèt li leve. Bondye konnen gen yon moun, gon malfektè k leve dèyè l ki di l ap manje l, enben li dwe pwoteje. Bondye konnen gen yon moun yo di k p ap janm anyen, li dwe drese tab la devan li. Amèn wi. Bondye konn tout bagay. Sa vle di, il est omniscient. Li planifye tout bagay, tout bagay nan tan make, nan dat fikse, e sa l planifye yo, y ap fèt, y ap rive sou ou. Frè ak sè m yo, maten an, enben, David mande a Tsiba, e Tsiba di avèk wa David, gen youn wi, gen yon rès ki rete. Mefibochèt, e se pitit Jonathan, lòske gè a, lòske yo t ap masakre la famille de Saül, enben, manman, avan menm li te mouri, enben, li te voye Mefibochèt kèlke pa, enben, sa te pèmèt aske Mefibochèt te vin konnen yon andikap. Mefibochèt te konnen yon andikap, de pye l yo te andikape. Mefibochèt se tankou yon moun se leve ap leve li, leve ap leve, ap vire pou l fè tout aktivite li genyen pou l fè. Maten, m pa konn konbyen Mèfibochèt ki anba live la maten an. M pa konn konbyen moun nan sa yo ye a, yo pa ka aji a pwòp tèt yo. Nan dosye ou ye a, ou pa ka aji ak pwòp tèt ou. Ou gade, ou eseye, ou pa kapab. Gade, ou eseye, ou pa kapab. Tout tan se pa yon moun ki lonje men ba ou, ou pa kapab. Ebyen maten an, e si gen Mèfibochèt anba live la, ki alodeba, ki nan yon lye e meprize, yon lye, lè yo pale de alodeba, se yon lye meprize, se yon lye imilyan, se yon lye kote moun ki sanzazil yo, kote moun ki pa gen moun yo, kote moun ki pa gen espwa yo, kote moun ki dezespere yo, se la yo al pran refij yo. Moun ki pa gen kriye, ki pa gen rele, moun ki pa gen moun ki pou te kè yo, enben se la yo rele sa alodeba. M pa konn konbyen moun ki alodeba la maten an. M pa konn konbyen moun anba live la ki alodeba. Men sèl sa m vin di w maten an, kote w ye a, Bondye konnen w la. Amèn wi. Sèl sa m vin di w maten an, kote w ye a, Bondye li konnen w la. Oke, nan desepsyon w ye a, Bondye konnen w la. Nan imilyasyon w ye a, frè m ak sè m yo, Bondye konnen w la. Nan di yo di w p ap janm anyen, nan akizasyon yo met sou do w la, amèn wi, Bondye konnen ou la. E l gen plan pou l mete w deyò. E l gen plan pou l sòti avè w, frè m ak sè m yo. Enben, alodeba, enben, alodeba, frè m ak sè m yo, Mèfibochèt te jis alodeba, men gade, gade lè a rive pou Mèfibochèt leve, enben David mande pou yon rès nan fanmi Sayil, enben se Mèfibochèt sa a, le fils de Jonathan, oke, enben e ki la. Frè ak sè m yo, enben lòske Siba di avèk wa David, wi gen youn wi, li rete nan mezon Makir, fils d'Amiel, a Lodebar. Li di, gen yon grenn, li rete nan mezon Makir, fils d'Amiel, a Lodebar. Mezanmi, yon fanmi y ap chache pou yo touye. Kounye a, kote l ye a, se la yo pral chache l. Kòman moun yo pral chache l lakay li a pral santi l? Èske yo p ap di li nan konplis? Èske yo p ap di se li menm ki ap mare kach kouch kont gouvènman an? Men non, Bondye te sere l pou yon byen. Menm jan l te sere Moyiz anndan mezon Farawon menm li te fè Moyiz leve. Enben, li ka fè l pou ou. Amèn wi. Li ka fè w leve nan mitan ènmi an. Li ka fè w grandi nan mitan advèsè a. Paske gon jou Senyè a sere pou ou. Enben, lè jou sa rive, pa gen moun, pa gen moun ka anpeche l. Lè jou sa rive, mwen di w sa maten an, ou p ap kache ankò. Amèn wi frè m ak sè m yo. Lè jou sa rive, ou p ap kache ankò. Lè jou sa rive, ou p ap kriye ankò. Lè jou sa rive, ou p ap soufri ankò. Paske w ap di, c'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Frè m sè m yo, maten an, Alodeba, enben, David di, enben, al chèche, al chèche ti rès sa a pou mwen. Al chache Mèfibochèt pou mwen. Al chèche pitit Jonatan pou mwen. Amèn wi. E tèks la di nan vèsè 6 la, Mephibosheth, fils de Jonathan, fils de Saül, vint auprès de roi David, tomba sur sa face et se prosterna. Hey, tèlman yon ti koze. Mephibosheth konnen y ap chèche tout fanmi sa a pou yo ekstèmine tout nèt. Se li sèlman ki la. Men kounye a wa a voye chèche l. Li pa konn a ki fen. Li pa konnen a ki fen wa a voye chèche l. Èske se pa yon moun ki ba yo fuit de li menm ki fè wa a vin chèche l pou touye l? Mefibochèt pa konnen a ki fen. M ap di w sa, gen moun Bondye konn met sou wout ou, ou tèlman doute, ou tèlman pè, ou di èske sa m wè a se reyalite? Amèn wi. Èske sa m ap viv la se reyalite? Èske moun sa k sou wout mwen an se yon bon moun? Èske se Bondye ki mete l vre? Èske se pa yon plan l ap pase pou l fin avè m? Èske se pa yon plan moun sa ap pase pou l touye m? Èske se pa yon kondisyon l gen avèk yon lòt moun nan pou l fin ak mwen? Men pliske l vin chèche m, m prale. Amèn wi. Gade, Mefibochèt te ka gen tout kalite panse. Mefibochèt te ka gen tout kalite, ou la wi, frè ak sè m yo. Mefibochèt te ka gen tout kalite panse nan tèt li. Men sa ki enteresan, le jour est arrivé. Bondye konnen ou la, frè m ak sè m yo. Bondye konnen ou la. Nan desepsyon lan, Bondye konnen ou la. Nan imilyasyon lan, Bondye konnen ou la. Sa ke mwen vin di w maten an, pa dekouraje. Pa kite, gade, kote w ye a, mouri poul ou kote w ye a, anba pay ou ye a, amèn wi, yo pa wè w kote w ye a, amèn wi, foul la tèlman imans, yo pa wè w. Gen foul ki kanpe devan w, frè m ak sè m yo, ou te mèt grandi, yo pa ka wè w. Amèn wi. Gen foul ki kanpe devan w. Gade, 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 gen plan ènmi an mete pou bare w, ou te mèt grandi, yo pa ka wè w. Gen gwo mapou ènmi an mete pou bare w, ou te mèt wose, yo pa ka wè w. Gade non, gen gwo miray ènmi an monte devan w, li bare w, ou te mèt fè sa ou te fè, yo pa ka wè w. Men, le jour arrivera. Bondye konnen w la. Jou a gen pou l rive, e Bondye konnen w la, frè m ak sè m yo. Bondye konnen w la. Gade, gade, gen kote ènmi an mare w, li di, se vre, li rantre nan fanmi an vre, men fè pitit, jamè. Wi. E kote l mete w la, se pa Bondye k pou pale pou ou, frè m ak sè m yo. E ou p ap janm gen pitit vre non. Men sa k enteresan, lè jou a rive, Bondye konnen w la. Bondye konnen w ap tann yon pitit. Bondye konnen w ap tann yon vwayaj. Bondye konnen w ap tann lapè nan fwaye w. Bondye konnen w ap tann yon restorasyon. Bondye konnen w ap tann yon lavi miyò. Bondye konnen w ap tann yon travay. Enben, tann li ak lafwa paske Bondye konnen w la nan tan make, nan dat fikse l ap pale pou ou. Frè m ak sè m yo, Mefibochèt, e avèk tout li kokobe, pye l yo, li pa bon, lè yo lage l devan David, misye pwostène, l lage kò l fas atè devan David, li pwostène. E David santi, jan Mefibochèt pwostène sa a, e tankou se yon moun yo mennen devan prezidan an, e prezidan an ap touye moun, e l parèt li kòman tranble. Lè n ap pran sans tèks la. Ebyen, li se pwostène. Men David di avèk Mefibosheth, Ey! Il répondit, voici, e li di, Mefibosheth. Li rele Mefibosheth pa non l. Amèn, wi. Li di, Mefibosheth. E Mefibosheth di konsa, Voici ton serviteur. Amèn. Voici ton serviteur. Vèsè 7 la di, David lui dit, ne crains point. Amèn, wi. Sa w wè a se verite. Ey, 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 ey. Gade, ne crains point. Paske sa w wè a, frè m ak sè m, se verite li ye. Pa pè. Yo rele w vre, wi. Gade, ou pa konprann sa k ap fèt la. Ou pa konprann ki chemen Senyè a pase. Ou pa konprann ki koup Bondye fè. Paske sa m di, Dieu est parfois déroutant, mais jamais décevant. Amèn, wi. Gade, ou pa konn ki koub Senyè a fè. Gade, ki koub Senyè a fè pou l mete w la. Ou pa konn ki koub Senyè a fè pou l mete w la. Men ou rive, ou rive kanmenm. Ou rive a destinasyon an. Men lè w rive a destinasyon an, kè w ap kase. Ou parèt devan jij la, w ap tranble. Amèn, wi. Ou gon dosye anndan w, gade, ou parèt devan jij la, ou kòmanse tranble. Ou gade, ou parèt pou pran tès la, ou parèt devan konpitè a, ou kòmanse tranble. Seyè, sa m pral fè? Èske m ka pase tès sa a, Seyè? Èske m gen langaj ase devan yon jij pou m konvenk li? Èske m ka konvenk moun, Senyè? Èske m ka konvenk bòs la vre devan travay sa m bezwen an? Èske m gen kapasite pou m parèt pou m konvenk bòs la pou m jwenn travay la? Amèn wi. Èske m gen kapasite pou m parèt devan moun sa pou m jwenn kantite kòb m bezwen an? Amèn wi. Èske pwojè sa m genyen an, èske m gen ase de kapasite pou m egzekite l? Ebyen, maten, plis ke ou dans la réalité, plis ke maten c'est le jour favorable, le temps spécial, ebyen, ou rive dans la réalité, Bondye, m tande Bondye k ap di w maten an, ne crains point. Amèn wi. M tande Bondye k ap di w maten an, ne crains point, parce que vous êtes dans la réalité. Ou anfas reyalite a. Amèn wi. Ou anfas delivrans ou. Ou anfas jou pa w la. Ou anfas, nòmalman, jou espesyal ou a. M tande vwa k ap di m pou m di w, ne crains point. Amèn wi. Ne crains point. Ebyen, David di avèk Mephibosheth. David di avèk Mephibosheth, ne crains point. David, Mefibochèt genyen sa yo rele lapè k ap devlope lakay li. David di avèk Mefibochèt, Mefibochèt, ne crains point. Amèn, wi. Ne crains point. Et car je veux te faire du bien à cause de ton père. Hey. Car je veux te faire du bien à cause de ton père. Ah! Gon lè k rive, tristès yo gen pou l chanje an jwa. Gade, tout tan Bondye poko pale, tout tan jij la pako pwononse, kè w ap kase. Amèn wi. Tout tan tès la pako fini, kè w ap kase. Amèn wi. Tout tan tès la pako fini, ou santi, gade, alelouya, ou santi kè w ap kase, ou santi, gon jan bagay la ye nan men w la, ou pa alèz. M ap di w sa maten an, Bondye ap fè w byen poutèt non w pote a. Amèn wi. Gade, paske w se kretyen, paske w se sèvitè l, ou pa vle fè zewo tounen nèf. Amèn wi. Ou pa vle fè tenten pou tenten. Enben, Bondye di w, paske w pote non m, m ap fè w byen. Enben, David di, enben, m ap fè w byen akoz de Jonathan. Je veux te faire du bien à cause de Jonathan, ton père. Amèn wi. Gade, m ap fè sa pou ou poutèt non w pote a. Ey, ou pote non fils de Jonathan, enben m ap fè sa pou ou. Hein, je veux te faire du bien. Amèn wi. Gade, la Bible di, je veux te faire du bien à cause de ton père. M ap fè byen avè w akoz papa w Jonathan. Amèn wi. M ap fè byen avè w akoz papa w Jonathan. M ap fè byen avè w. Maten an, m pa konn nan kisa w ye. M pa konn kisa w ap andire nan lavi w. Amèn wi. M pa konn kisa k kanpe devan w kòm yon baryè. Amèn wi. M pa konn kisa k kanpe devan w kòm yon obstak. Amèn wi. M pa konn kisa k kanpe devan w kòm yon gwo wòch ki fè w ap kriye. Ebyen, ou rive anfas li. Gade, si e te pou fanmi w, ou pa t ap gen pitit. Koute sa byen. Si te pou fanmi w, ou pa t ap vwayaje. Koute sa byen. Si te pou fanmi w, ou pa t ap fin lekòl. Koute sa byen. Si te pou fanmi w, ou pa t ap gen modèl travay sa a ou genyen la. Men m ap di w yon koze. Akoz de non w pote a, m ap fè w byen. Amèn wi. Paske w se kretyen, ou oblije travay. Amèn wi. Paske w se pitit Bondye. N'oubliez pas que vous êtes le fils du royaume. Amèn wi. N'oubliez pas que vous êtes le fils du royaume. Ebyen, le fils du royaume a le droit, a le plein droit dans le royaume. Pitit wayòm nan, li gen tout dwa l nan wayòm nan. Li gen tout dwa pou l benefisye tout bon bagay ki genyen anndan wayòm nan. Amèn. Li gen tout dwa l pou l benefisye, amèn wi, tout bon bagay ki genyen anndan wayòm nan. Ebyen, à cause de ton père, je veux te faire du bien. Akoz de non w pote a. Gade, e pa paske w kretyen ki fè ou, gade, se madanm nan ki pa ka fè timoun. Ebyen, e pa paske ou kretyen ki fè w pa al pran yon fidè pou fè pitit. E pa paske ou pote non Bondye. Ebyen, à cause de cela, à cause de cela, à cause de cette chrétienté, je veux te faire du bien. Di Jezi maten an. Akoz de non w pote a, m ap fè w byen. Amèn wi. E gade, se pa, e pa mari a ki pa ka fè pitit. Tout chè kòm ou di, ou ka fè pitit. Ou te ka jwenn yon mesye la, ou antann ou, epi ou ansent, epi ou pot pitit la nan kay la. Men gade, akoz de non pote a, ou di, non, je suis chrétien. Akoz de non pote a, amèn wi, ou pa dakò fè l. Ebyen, poutèt sa, pour cela, Dieu dit, il veut te faire du bien. Ou la, Bondye di, li vle fè w byen maten an, akoz de ce nom. Amèn wi, akoz de ce nom. Ebyen, Bondye, li vle fè w byen maten an. David di a Jonathan, je veux te, allez, li di a Jonathan, ne crains point, et ne doute point. Amèn wi, car je veux te faire du bien à cause de ton père. Sa pa rete la, frè m ak sè m yo. E David di avèk Jonathan, je te rendrai toutes les terres de Saül, ton père, et tu mangeras toujours à ma table. Li di, je te rendrai toutes les terres de Saül, ton père. Amèn wi. Je te rendrai toutes les terres de Saül, ton père. Gon kantik ki di, m a repare tout sa chini yo te gate. Woy! Tout sa krèt yo te devore, yo te devore yo. Seyè di maten an, m a repare yo. M pa konn valè defisi ou fè. Amèn wi. M pa konn valè pèt ou fè. M pa konn ki valè envestisman ou fè, men ènmi an fè yo pase nan gaspiyaj. Men ènmi an tèlman ap takinen w, ènmi an tèlman ap pyetine w, tout envestisman ou fè, yo pase nan gagotaj. Tout envestisman ou fè, yo pase nan gagotaj. E men maten an, m vin di w, m vin di w, Senyè a ap restore, ap restore richès ou yo maten an. Senyè a ap restore benediksyon yo maten an. Senyè a ap restore pwojè w la maten an. Senyè a l ap restore w nan sa w ye a maten an. M pa konnen. M pa konn kisa w ap andire. Men sèl maten m jwenn pou m di w sa maten an, à la lumière de la parole de Dieu, Senyè a ap repare, l ap restore w nan sa w ye a. Senyè a ap pase avè w, gade, nan yon dimansyon ke moun pa konprann nan. Senyè a gon jan li fè bagay yo, frè m ak sè m yo, se a gon jan l ap aranje l, jou a rive, li di, m ap ba ou tout sa w te pèdi yo, tout sa paran w yo te pèdi an. Amèn wi. Tout sa, tout tè granpapa w Sayil te gen yo, m ap ba ou yo. Ey! Mefibochèt te a Lodebar. Menm manje pou l te manje se yon kaskèt chinwa. Menm manje pou l te manje se nan kriye pou l te manje. Se nan strès pou l te manje. Amèn wi. Menm manje pou Mefibochèt te manje, alelouya, se nan strès pou l te manje. E nan kache l te ye. Li pa t ka deplase poukont li. Men kounye a, amèn wi, men kounye a, ou di kwa? Men kounye a, David di, m ap remèt ou tout byen pa granpapa w Sayil. Tout byen sa yo, y ap remèt kiyès yo? Mefibochèt. M ap di w sa maten an, pa fè tenten pou tenten. Pa fè moun betize avè w pou nenpòt ti bagay. Pa fè moun drive do w atè pou nenpòt ti bagay. Paske Bondye konnen w la. Gen salte w al fè pou pwoblèm ou ye a. E poutan Bondye deja planifye lavi w. E poutan Bondye deja planifye lavi w pou kichòy. E poutan Bondye deja planifye tout sa w dwe ye. E poutan Bondye deja planifye reyisit ou. E w ap pase chemen kwochi pou reyisi. Bondye deja planifye reyisit ou. M ap pale a yon moun la maten an. Se ap planifye reyisit ou deja. Pa gen wout pa bwa. Pa al nan bay moun manyen w, moun nan di w li se manyen adò, li se medsen fèy, li konn manyen, o pitit kole nan vant ou, pitit kole nan do w, l ap manyen w pou l dekole pitit, l ap ba w remèd bwè. Bondye m nan pa nan demagoji. Bondye m nan pa nan demagoji. A bon, gen medsen fèy ou konnen, li gen ti resèt e satanik li wi. Se bòkò degize yo ye wi. Yo, menm si w wè yo nan legliz, men yo gen ti resèt yo. Yo pa janm bliye. Yo vann zouti a, yo pa bliye metye a. Gade, Bondye di l ap restore. E, epi sa ki enteresan nan tèks sa, frè m ak sè m yo, nan dènye pati vèsè 7 la, li di, Et tu mangeras toujours à ma table. Wouch! Tu mangeras toujours à ma table. C'est-à-dire, il dresse devant moi une table en face de mes adversaires. Hey! Gade, kiyès ki te kite Amerika pou ou? Kiyès ki te mouri kite Amerika pou ou? Lè yo t ap jere Amerika pou ou, bagay la pa t tonbe byen. Eh! Kiyès ki, gade kiyès ki te mouri kite Amerika pou ou? Ou pa t dwe nan Amerika wi. Modèl moun tankou w pa t dwe nan Amerika. Men gade, Bondye di, aujourd'hui même, tu mangeras. Ale, ale, alelouya. À ma table. Bondye gen pou l di w, e gade, kote w ye, se pou se yon sous de benediksyon. Piske w se sèvitè m, kote w ye, ou de se yon sous de benediksyon. Tu mangeras à ma table. À ma table. Amen, wi. À ma table. E li di, m pa konnen nan kisa w ye. M pa konnen ki imilyasyon w ap pran. M pa konnen nan ki desepsyon w ye. Men gade, gen yon lè k ap rive. Senyè a gen pou l di, ey, jodi a menm, m leve w. Jodi a menm, gade, se jou delivrans ou a. Jodi a menm, se jou deblokaj ou a. Jodi a menm, se jou pou m pase avè w la. A Lodeba, Mefiboshèt. Gade, gen bagay ki rive nan lavi w. W ap mande èske se nan rèv ou ye wi, frè m ak sè m yo. Gen bagay ki rive nan lavi w, frè m ak sè m yo, w ap mande èske se nan rèv ou ye. Ou kote, li di, gade kijan m sezi. Jezi restore m. Èske se pa nan rèv m ye? Sa m ap gade la, èske se pa nan rèv m ye? Èske se pa nan rèv m ye, sa m ap viv la? Èske m dan la reyalite? Vi mwen m ap viv la, èske m dan la reyalite? Lè m gade m nan 5 an avan, kòman lavi a pa t bon pou mwen. Lè m gade m nan 10 an avan, nan 2 zan avan, nan 1 an avan, kòman lavi a pa t bon pou mwen. E jodi a, jan m ap viv la, èske se mwen k la vre? Hey. Ou ka di sa wi. Èske se mwen k la vre jodi a? Èske se mwen k la jodi a? Frè ak sè m yo, mwen ankouraje nou rete lakay Bondye. Mwen ankouraje nou pa dekouraje paske jou a gen pou l rive. Ou gen pou w sezi. Ebyen, gade, lòske David di, et tu mangeras toujours à ma table. Méphibosheth se prosterna. Wouch! Gen sa Bondye fè pou ou, gade, ou tèlman kontan ou kriye. Gade, gen bagay Bondye fè pou ou, ou tèlman kontan ou kriye. Ou tèlman kontan ou kriye, je w bay dlo, ou rele. Paske ou pa t panse, ou pa t janm panse si yon bagay konsa t ap rive. Gade, gade, gen wout Bondye fè avè w, ou tèlman kriye, gade, ou tèlman kontan ou kriye, se yon kri de jwa. Se yon kri de jwa, fanmi m yo, ou tèlman kontan ou kriye, se yon kri de jwa. Bon, konbyen Mefiboshèt ki anba live la maten an? Gade, yo te imilye w, ou te pèdi a Lodeba. Ou te fini a Lodeba. Men gade, Senyè a konnen w la, nan tan make, dat fikse. Li di, e apèl la, amèn wi, apèl Mefiboshèt. Gade, m pa konn nan sa w ye a, Senyè a gen pou l di, rele, rele sèvant mwen an pou mwen, jodi a se jou pa l. Amèn wi, paske Bondye konnen w la. Gade, nivo soufrans la ye nan lavi w pa ka anpeche Bondye agreye sa l gen pou l agreye pou ou a. Li pa ka anpeche Bondye wè w. Nivo mizè a ye nan kò w pa ka anpeche Bondye wè w. Ay. Nivo pale y ap pale w mal, nivo konplo yo fè pou yo imilye w, pou yo fin avè w, pa ka anpeche Bondye wè w nan kon w ye a. Nivo yo voye w jete pa ka anpeche Bondye wè w. Nivo zanmi, fanmi voye w jete pa ka anpeche Bondye wè w. Plis yo voye w pi lwen, enben se plis Bondye wè w. Amèn wi. M pa konn si revelasyon sa rive sou maten an. Plis yo voye w pi lwen, se plis Bondye wè w. Amèn wi. Plis yo voye w jete pi lwen, se plis Bondye wè w. M pa konn si revelasyon sa rive sou moun maten an. M pa konn si revelasyon sa touche yon moun maten an. Plis yo voye w pi lwen, se plis Bondye wè w. Plis yo fouye dosye w la anba labou, se plis Bondye wè w. Se plis ènmi an ap met presyon di ou pa gen dwa fè pitit, se plis Bondye wè w. Se plis ènmi an, e gade, li ap peze pou l di kanta ou dosye w la pap mache, se plis Bondye ap travay nan dosye w la. Paske l di konsa, mwen se Letènèl dèzame, lòske m ouvri yon pòt, pa gen moun ka fèmen l. Alelouya. Lòske l ouvri yon pòt, pa gen moun, pa gen moun, absoliman pa gen pèsonn ki ka fèmen pòt sa a. Enben, a l'instar de Mephibosheth. Enben, gade, lè Mephibosheth tande koze sa, Mephibosheth se prosterna. Mephibosheth se prosterna, frè m ak sè m yo. Li bese tèt li devan wa a. E Mephibosheth di, Que ton serviteur, oh, oh, qui est ton serviteur pour que tu regardes un chien mort tel que moi? Ouch. Mephibosheth konnen pa t gen lavi ankò non frè m yo. Mephibosheth konnen pa t gen lavi ankò non frè m ak sè m yo. Mephibosheth konnen gade pa t gen lavi ankò non frè m ak sè m yo. Men nan Jezi gen espwa. Plis ke w nan Jezi frè m ak sè m yo gen espwa pou ou. Ou ta di, malgre m genyen anpil pwoblèm ak chaj pou mwen pote, mwen gen konfyans gras li kont men m. Amèn. Mwen konnen Bondye la, Bondye la pou l pran swen mwen, pou l pran fado m ak tèt chaje m yo, li pataje chaj la avè m. Bondye la, wi, Bondye la. Amèn, wi. Li pataje chaj la ak Mefiboshèt. M ap di w maten an, Senyè a pataje chaj ou a avè w maten an. Li konnen w la. Bondye konnen w la. Piske Bondye konnen w la, pa dekouraje. Alelouya. Piske Bondye konnen w la, pa pèdi espwa. Piske Bondye konnen w la, amèn wi, pa kite sitiyasyon ye a fè w dekouraje, pa kite sitiyasyon ye a fè w bay vag, paske Bondye konnen w la. Piske Bondye nan dosye w, nan dosye w la, pa kite pwoblèm sa ba w pwoblèm. Ou ta di, maladi sa pa ka pote m ale, paske o non de Jezi, mwen deja pot viktwa, mwen deja triyonfe. Ebyen, Mefibochèt di, Oh, qui est ton serviteur pour que tu regardes un chien mort? Wouch! Jis kote m ye a, m mouri deja, yon chyen mouri deja, yon chyen mouri. M ta, si m ap eseye fè egzejèz tèks la, misye vle di, yon moun ki pa, ki san valè. Yon chyen mouri, se yon chyen ki gen yon sant ki deplorab. Yon moun ki, yon bagay ki san valè. Se vle di, kiyès m ye? Yon moun ki san valè. Yon moun ki pa gen mo nan sosyete a. Yon moun tout fanmi n ale. Yon moun ki pa gen ras ankò. Yon moun ki pa gen a ki kriye, a ki reponn. E, jis kote m ye a. E, kiyès m ye? Kiyès mwen ye? E David di, Le roi appela Tsiba, serviteur de Saül, et lui dit, Je donne au fils de ton maître tout ce qui appartenait à Saül et à toute sa maison. M ap bay ak pitit Saül la tout sa, tout sa k te pou Saül yo. Amèn wi. Tout sa w te pèdi yo, gade, Senyè a gen pou l restore yo pou ou. M pa konn nan kisa w ye. Men m santi pou m di w maten an, atravè tèks sa a, tout sa w santi ki te, tout avantaj ou te pèdi yo, Senyè a ap tounen yo bak. M pa konn si w konprann sa m ap di la non maten an. Tout avantaj ou te pèdi yo, Senyè a ap tounen yo bak. Gade, tout avantaj ou te pèdi nan fanmi, tout avantaj ou te pèdi nan travay, tout avantaj ou te pèdi nan ministè w, Senyè a ap tounen yo bak. Alelouya. Senyè a ap tounen yo bak. Maten an, nou pral priye. A l'instar de Mèfibochèt. Paske Bondye konnen nou la. Amèn wi frè m ak sè m yo. Maten nou n ap moute panèl la maten an avèk zanmi nou yo e ki anba live la. Se vre nou ta pale, nou ta di koze. Men gade tan an pa pèmèt nou. Alelouya. Men maten n ap moute avèk sa yo ki antrave. N ap moute avèk sa yo ki pa gen pèsòn. N ap moute avèk sa yo ki pa gen moun pou yo rele. N ap moute avèk sa yo ki imilye. N ap moute maten avèk la sè Metilia Robert. N ap moute avèk la sè Metilia Robert. N ap moute avèk pitit fi li. N ap moute avèk pitit fi li, Catherine. N ap moute avèk sa ki Etazini. N ap moute maten avèk madanm mwen, Joseph Loveline. Joseph Loveline. N ap moute avèk de pitit mwen yo, Adassa Love Frangina e Joseph John Fenelson Fils. N ap moute maten an avèk la sè Monica Sanon, e n ap moute avèk kat pitit li yo. Li mande pou Senyè a pwoteje yo, pou Senyè a gade yo. N ap moute maten avèk la sè Nathalie Justin. N ap moute avèk la sè Joslande Fervilon. N ap moute avèk notre bien-aimée sœur Mitchney Nativa. Maten an, n ap moute avèk tout fanmi Justin maten an. N ap moute maten avèk la famille Jean-Luckson Désir. N ap moute avèk Mimose Désir. N ap moute maten avèk Skylove Dorcéus. N ap moute avèk Edlen Julcius. N ap moute avèk Wilder Julcius. Maten n ap moute avèk la famille Pastè Wilfrid Denoyer. N ap moute avèk Madam Pastè Wilfrid Denoyer. N ap moute avèk timoun yo maten an. N ap moute maten avèk la famille Jack Gibenson Pierre maten an. N ap moute maten an avèk la famille Jack Kenzie Rossini, Achille Daniel, Diakonès Lumena Michel. N ap moute maten an avèk la grande famille Alpha et Omega, Madam Pastè Negson Emilcar, Sè Nanoun. N ap moute avèk tout fanmi an de manyè jeneral. N ap moute maten avèk la famille Victory in the Darkness. N ap moute avèk Pastè Viner Cheristin. N ap moute avèk frè Télémaque, n ap moute avèk Madam Télémaque, n ap moute avèk frè Rodrigue, n ap moute avèk Madam Rodrigue, n ap moute maten avèk frè Franel, n ap moute avèk Sister Germany, n ap moute avèk Sister Nevia, n ap moute maten an avèk Madam Fritzner Cheristin, n ap moute maten avèk Madam Belenson Paul. N ap moute maten an avèk la sè Wisline Dorcéus, n ap moute maten an avèk Roseline Pierre-Louis, n ap moute maten an avèk Pascal Pierre-Louis, n ap moute maten an avèk Elvina Dorcéus. N ap moute maten an avèk sa yo ki antrave, sa yo ki pa gen moun pou rele. N ap moute avèk les fils d'Alpha en diaspora. N ap moute avèk les fils d'Alpha en diaspora. Prédicateur Prince Dionel ki pa an bòn sante, n ap moute avèk sèvitè a, enben, Senyè, se Senyè a ki mèt gerizon, se Senyè a, se Senyè a ki konn bay gerizon, se Senyè a ki konn fè tout bagay, enben, se Senyè a ki konnen a ki sa, a ki materyo kò nou fèt, enben, li konnen kòman l ap travay pou l mete sèvitè la deyò, enben, n ap priye pou predikatè Prince, maten an sante li ap ba l pwoblèm, e sitansyon ap anmède kò li, enben maten an nou pral kanpe devan le trône, ke Bondye fè yon touche espesyal, menm jan Bondye te fè l pou mwen an, li ka fè l pou li tou. Alelouya, alelouya. Enben maten an n ap kontinye, n ap priye pou madam predikatè Prince Dionel e pitit li, n ap priye maten an pou evanjelis Lionel Emilcar, n ap priye pou madam evanjelis Lionel Emilcar, n ap priye pou dosye pa yo a, pou Senyè degaje pou l fè dosye yo mache. N ap priye maten an pou notre sœur Chalmise Emilcar, n ap priye pou mari li ki Ayiti, Renance, e ke Senyè a konn travay nan dosye, e Senyè a ka travay nan dosye l la. N ap priye maten an pou sa yo ki antrave, pou sè Milanda Pierre Charles, n ap priye maten an pou sè Milanda Pierre Charles, n ap priye maten an pou sè Weslène Delva. N ap priye maten an pou sè Bèl HK, n ap priye maten an, amèn, pou frè Lòk Yodenson Noël, n ap priye maten an pou sè Altali, n ap priye maten pou sè Noémie, amèn wi, n ap priye maten pou sè Edlène, pou frè Mak, pou frè Edwin et sa famille, n ap priye maten pou la sè Dalène an Repiblik Dominikèn, n ap priye maten pou madam Molès, sè Marie, n ap priye maten pou zanmi kòlèg travay nou yo, Dor, Robertson, Francky, Bernard, n ap priye maten pou chak zanmi yo ki abò, n ap priye maten pou notre frère Ramsès Jean-Baptiste et fiancé li ki gen dosye li bezwen pou mache, n ap priye maten pou sa yo ki antrave. Maten n ap moute avèk tout fanmi an antyèman, la sè Metilia, n ap priye pou tout fanmi an antyèman, sa yo ki anba live la, nou pa gen non yo, men yo bezwen yon bagay, yo bezwen yon touche. Si sè Nevia, yo bezwen touche. Sè Adakin, sè Dieutan Colin, yo bezwen touche. Amèn wi. Amèn wi, sè Lamoza, yo bezwen touche. Amèn, Madam James se nou, frè James se nou, yo bezwen touche. Madam Wilkins Philippe, yo bezwen touche. Evangeliste Junior Auguste, sè Erline Joseph, la sè Rosemata Osner, yo bezwen yon touche maten an. Ebyen, alo deba, chè Seigneur Dieu, ou konnen yo kote yo ye a. Alo deba, nan lye meprize a, Bondye, ou konnen yo kote yo ye a. Ou konnen nan ki enpas yo ye. Ou konnen sa y ap andire. Ou konnen kisa k kanpe devan yo kòm etan yon baryè. Ou konnen, Seigneur Dieu, sa k kanpe devan yo kòm etan yon obstak. Men sèl sa m konnen, chè Seigneur Dieu, enben, ou gen pou rele yo pa non yo. Ou gen pou site non yo, enben, e pou di yo, enben, apati de jodi a, y ap manje avè w a tab. Apati de jodi a, y ap manje avè w a tab. Sa ke, Seigneur Dieu, maten an, nou kanpe devan w a l'instar de Jonathan, non, a l'instar de Mephibosheth, ki te abandone. E gade, ki pa t gen moun nan ki t ap panse avè l, ki pa t gen moun nan, chè Seigneur Dieu, ki t ap rele l, ki pa t gen moun ki te pou pale pou li. Men Mephibosheth te bezwen touche. Alelouya. Mephibosheth te bezwen moun. Alelouya. Mephibosheth te bezwen bagay, men gade kote l ye a, pa t gen moun ki te ka ba li l. Alelouya. Mephibosheth te bezwen bagay, men kote l te ye a, pa t gen moun, pa gen moun, absoliman pa gen moun ki te ka ba li sa l te bezwen an. Ebyen, maten an, frè m ak sè m yo, maten an, frè m ak sè m yo, nou pral moute devan twòn sakre Senyè a, a l'instar de Mephibosheth la. M pa konn kiyès ki antrave maten an. M pa konn kiyès ki gen yon dosye ki anfouye maten an. M ap di w sa, kote dosye w la anfouye a, Senyè a foure men pran li. Alelouya. Amen. Nou tande vwa k ap di nou, mon âme bénit l'Éternel, oui, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Seigneur Dieu, Papa nou ki anwo nan syèl yo. Nou beni non w, Senyè, nou egzalte non w pou sa w ye, pou sa w fè e pou sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Mèsi paske ou pwoteje nou, mèsi paske ou ba nou souf lavi, mèsi paske ou fè nou la, e nou ka di si w pa t la sa n t ap fè, kòman sa t ap ye, nou ka di si w pa t nan lavi nou, sa n t ap fè, Kòman sa t ap ye si w pa t kanpe pou nou? Nou pa di sa n t ap fè, kòman sa t ap ye, Senyè Dye? Si se pa t ou ki t ap pote n sekou, lontan nou te fou deja. Si se pa t ou ki t ap pote n sekou, amèn wi, lontan, chè Senyè Dye, nou pa t egziste ankò. Si se pa t ou ki t ap pote n sekou, chè Senyè Dye, lontan lavi n t ap fini deja. Si se pa t ou, chè Senyè Dye, ki te kanpe nan dosye nou an, lè kidnapè yo te vle pran zanmi nou yo, lè kidnapè yo te vle pran fanmi nou yo, lè kidnapè yo te vle atake moun nan zòn nan, si se pa t ou, chè Senyè Dye, ki te pote pèp li an kou, enben lontan, Senyè Dye, defen yo, yo ta di, nan dosye nou an, nan desepsyon n ap andire a, chè Senyè Dye, si se pa t ou ki te pale pou nou, si se pa t ou ki te di yon mo pou nou, enben lontan, chè Senyè Dye, lavi n t ap fini mal. Si se pa t ou ki te pale pou nou, si se pa t ou ki te kanpe pou nou, chè Senyè Dye, lontan ènmi an t ap fin avè n deja. Enben, piske ou la, piske ou konnen nou la maten an, piske ou konn pèp ou a la maten an, piske ou konn pèp ou a la maten, chè Senyè, enben, nou ka di nou p ap dekouraje paske n konnen w pral pale. Paske Madam Schiller Justin ka di, li p ap dekouraje paske l konnen w pral pale. Madam Loveline Philippe ka di, alelouya, li p ap dekouraje paske l konnen w pral pale. Sè Monica Sanon ka di, li p ap dekouraje paske l konnen w pral pale. Sè Metilia ka di, li p ap dekouraje paske l konnen w pral pale. La sè Mimose ka di, li p ap dekouraje paske l konnen w pral pale. Sa yo ki imilye ka di, yo p ap dekouraje, enben, paske yo konnen w pral pale. Nan sa yo ye a, chè Senyè Dye, yo ka di yo p ap dekouraje, paske lè w pale, letènite anvayi. Lè w pale, chè Senyè Dye, moman tristès nou yo, yo va chanje an jwa. Lè w pale, chè Senyè Dye, moman tèt chaje nou yo, moman amètim nou yo, moman wont nou yo, yo gen pou l chanje an jwa, ka ou di nan pawòl ou, ou gen yon tab pou drese pou nou anfas tout ènmi nou yo, Senyè Dye. Enben, gen ènmi nou konnen, men gen ènmi, chè Senyè Dye, ki avè nou, k ap manje avè nou, k ap pale avè nou, men nou pa konnen yo non, chè Senyè Dye. Tanpri, Bondye m nan, fè yon jan, tanpri, Bondye m nan, aji pou nou, tanpri, Bondye m nan, pale pou nou, tanpri, Bondye m nan, ou konn fè wout, fè wout pou nou, tanpri, Bondye m nan, ou konn pale, pale pou nou, wi. Otè a di, ou konn fè wout, ou konn aji, ou te fè l yè, Senyè, ou ka fè l ankò. Menm Bondye ki te aji pou Mèfibochèt la, menm Bondye ki te wè Mèfibochèt a Lodeba, menm Bondye ki te konnen Mèfibochèt la, enben se li menm ki la jodi a. Piske w konnen m la, Seyè Dye, piske w konnen m la, Bondye, m pa ka mande charite, piske w konnen m la, Bondye, m pa ka mande charite, piske w konnen m la, Bondye, m pa ka, ou ka degaje sa sou lavi w legliz la, piske w konnen m la, Bondye, m pa ka mande charite, piske w konnen m la, Bondye, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou pwoblèm pitit sa, piske w konnen m la, Bondye, m pa bay tèt mwen pwoblèm, e gade pou kesyon vwayaj sa, piske m konnen w la, Bondye, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou kesyon manje sa, piske m konnen w la, Bondye, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou kesyon rezidans sa, piske m konnen w la, Bondye, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou kesyon gerizon sa, paske m konnen lè lè a rive, w ap rele menm jan a Mèfibochèt, lè lè a rive, ou gen pou di m pa pè, ou gen pou di m ne crains point, je vais te faire du bien, ou gen pou di m, Seyè Dye, pou m pa pè, ou gen pou fè m byen, ou gen pou di m, Seyè Dye, ou gen pou di chak moun ki anba live la maten an, pa pè, m ap fè w byen, gade, pa pè nan dosye w ye a, pa pè nan imilyasyon w ye a, m ap fè w byen, paske sa m konnen nan pawòl Seyè Dye, lè w pale lavi m pa ka fini mal, alelouya, lè w pale lavi m, Seyè Dye, ènmi an pa ka fini avèk mwen jan l vle, lè w pale, chè Seyè Dye, gade se chapo ba, lè w pale se respè wi, lè w pale, alelouya, lè w pale se respè wi, lè w pale se chapo ba wi, Seyè Dye, gen sa yo ki imilye anba live la, Bondye, gen sa yo k ap kriye anba live la, Bondye, gen sa yo ki pa gen moun anba live la, Bondye, gen sa yo ki anba yon desepsyon anba live la, Bondye, gen sa yo ki anba imilyasyon anba live la, Bondye, tanpri n ap mande w, Bondye, aji pou yo, menm jan w te aji pou Mèfibochèt la, e ou leve, ale, ou ta di, ou leve mwen, amen, ou retire m nan pousyè a, ou fè m chita kote m pa t espere, ou fè m rive kote m pa t espere, paske m di avèk ou, anyen pa enposib, Seyè Dye. Enben, sa yo ki pa kapab, Bondye, enben, maten an, se pou kantik sa a, se li k ap chante pou yo. Se pou kantik sa a, se li menm ki ap moute lakay yo, ou leve yo, ou retire yo nan pousyè a. Amèn, wi. Ou fè yo rive kote yo pa t espere, ou fè yo rive kote yo pa t espere, ou fè yo, yo menm ki te alodeba, kote yo pa t gen moun ki te pou pale pou yo, kote yo pa t gen moun ki t ap panse ak yo, kote yo pa t gen moun ki te wè. On bagay, frè ak sè m yo, gen kote w ye, yo pa wè w non, frè ak sè m yo. Gen kote w wè zanmi pa wè w, pa wè w non. Gade, gen nan fondè ou ye, gen nan fondè ou ye nan eprèv la. Fanmi pa wè w non, zanmi pa wè w non. Gen fondè w ye nan pwoblèm sa a, gade, ou pa ka ede moun non. Gade, yo pa wè w non, frè ak sè m yo. Enben, maten an, gade, Senyè ap rale w mete w deyò. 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 M pa konnen, m pa ba w ki ènmi ki te antere w, gade non, men ki ènmi ki te pran non w, li bwase l anba labou, li fou, gade, li mache sou non w anba labou. Gade, Senyè a, gade kounye a menm, Senyè a foure men l, l ap mete w deyò anba labou a. Senyè a foure men l, l ap mete w deyò anba labou a, paske se jou sa, se jou pa w li ye. Senyè a foure men anba labou a, l ap mete w deyò. Senyè a foure men anba labou a, l ap mete w deyò, paske jou sa se jou pa w li ye. Senyè a foure men anba labou a, l ap mete w deyò. Senyè a foure men mete w deyò. Senyè a foure men mete w deyò. Senyè, gade, gade, Senyè ap kase chenn sa yo ba w la. Gen moun yo mare chenn nan, yo bay chenn nan plizyè kle. Gade, gade se gwo kle yo pran chenn nan, yo klete l, yo klete l, yo klete l. Ebyen maten an ou di, le salut est entré. Amèn wi. Jou pa w la rive, ou ka kriye pou di, c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour moi un sujet d'allégresse et de joie. Chè Seigneur, maten an, men afè Soline ka ostil lan nan men w, Seigneur. Ou konn jèn fi sa, mon Dieu, ki ap fè efò lakay ou e ki bezwen prezans ou, ebyen se maten an, e sè li, la sè Solette ka ostil, ebyen, ou ka fè yon bagay espesyal pou yo, Seigneur. Ou se bon doktè pa ekselans, ou geri nenpòt tip de maladi, maladi kirab kou maladi enkirab, maladi natirèl kou maladi sirnatirèl, car la parole de Dieu déclare, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en ton nom. Ebyen, Seigneur, ils chasseront les démons et à l'imposition des mains. Ebyen, kounye a, Seigneur, pa lafwa, mwen enpoze men m sou la sè Solette ka ostil la, ke maladi la, ke maladi enkirab sa geri o non de Jezi de Nazarèt. Mwen deklare sou lavi l. Ou menm ki se Bondye fidèl, Senyè. Ou menm ki se Bondye ki konn pale, pale kounye a. Ou menm ki se Bondye ki konn aji, aji kounye a. Ou menm ki se Bondye ki konn fè, fè kounye a. A l'instar de Mephibosheth, alelouya. A l'instar de Mephibosheth, amèn, wi. A l'instar de Mephibosheth, Senyè, pale kounye a. Pale pou pèp ou a. Pale pou la sè Betilla, non. Pale pou la sè Soline, pale pou frè Rodrigue, pale pou la sè Néhémie maten an, Senyè. Pale pou notre frè Zouki, pale pou frè Brunel, pale pou madanm Brunel, pale pou la sè Mona, pale pou yo maten an, non. Ou konn tout bagay, Senyè. Menm jan a Mephibosheth, gade, gon lè k rive nan dosye pitit ou santi non w soti. Ey, gade, m ap pale avèk kèk moun la, wi. Gen lè w rive, ou di, ah, m reziye m mèt pa gen pitit la. M ap di w sa, menm l te fè l pou Sara, madam Néhémie, li ka fè l pou ou. Menm l ka fè l, li te fè l pou Sara, e sè Franel, l ap fè l pou ou. Menm l te fè l pou Sara, amèn wi, sister Germany, l ap fè l pou ou. Sara te pèdi espwa, Sara te vle dekouraje. Menm l te fè l pou Sara, sè Jemima, l ap fè l pou ou. Menm l te fè l pou Sara, madam Emile, l ap fè l pou ou. Menm l te fè l pou Sara, amèn wi. E notre, la sè Maxon, Luzincourt, l ap fè l pou ou. Menm l te fè l pou Sara, sè Nadège, sè Sophia, l ap fè l pou ou. Parce qu'il est le même hier, aujourd'hui, alléluia, et éternellement. Amen, oui. Parce qu'il est le même hier, aujourd'hui, amen, oui, et éternellement. Menm Bondye ki te konn aji a, li ka aji pou ou maten an. Mwen vin di w maten, pa dekouraje. Mwen vin di w maten an, pa dekouraje, o non de Jezi. Mwen vin di w maten, frè ak sè m yo, pa dekouraje, pa bay vag. Pa mawon, pa kriye, pa abandone, paske Bondye konnen w la. Amèn wi. Pa kriye, pa bay vag, pa abandone, paske Bondye konnen w la. Li p ap kite w mande charite. Bondye konnen w la. Li p ap kite w al dòmi deyò, non. Li p ap kite w al dòmi anba pon, paske Bondye konnen w la. Amèn wi. Bondye konnen w la. Li p ap kite w al dòmi anba pon. Li p ap kite sa ènmi an swete sa ki pou fèt. Men nan tan make. Ey, nan tan make, dat fikse. Gade, sa Bondye ap fè a, moun pa konprann li, zanmi pa konprann li, fanmi pa konprann li. Gade, rans lan pa konprann li, manman pa konprann li, papa pa konprann li. Men Senyè a ap planifye pou ou yon bagay espesyal. Pa dekouraje. Pa dekouraje. Alelouya. Pa dekouraje, paske lè a gen pou l rive. Lè lè a rive, amèn wi, di, lòske Senyè a rele Mèfibochèt, Mèfibochèt te konprann se mouri li ta pral mouri. Men gade. E sa k fè, mwen ankouraje frè m ak sè m yo, pa dekouraje paske Bondye pral pale. Pa dekouraje paske Bondye pral pale. Lè a rive. Mwen deklare sa pou ou, lè a rive. E lè a rive tout kote, frè m ak sè m yo, fòk nou ale. Fòk nou ale, fòk nou ale, fòk nou al vake avèk lòt aktivite nou yo. Pa bliye priyè a se lapriyè di maten. Ou ka pataje l avèk zanmi, ou ka pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, ou ka pataje l avèk yon fanmi, yon moun ki pwòch. Ou ka pataje priyè a avèk li. Menm aprè live la, li ka kontinye e tande rekèt sa a. Pataje l sou stati w, pataje l sou WhatsApp, pataje l sou Instagram, pataje l sou Twitter, pataje l sou TikTok, pataje l sou YouTube. Amèn wi. Si gen moun ki konekte apèn, ou ka jwenn priyè a sou YouTube tou, sou Fenelson Joseph. Ou ka jwenn priyè a sou YouTube, sou Fenelson Joseph. Li redifize sou Fenelson Joseph. Pa bliye m di w, si toutfwa ou gen yon pwoblèm asirans, ou ta bezwen, regle kesyon asirans ou. Enben, solisyon an, li pa lòt ke Kingdom Visionary. Avèk pastè Vines Cheristin, enben, gen posiblite pou soti nan sa ou ye a. Gen posiblite pou benefisye, gen posiblite pou benefisye. Se bèl bagay kay Senyè a, gen tout posiblite sa yo pou benefisye, paske notre Dieu, il est le Dieu fidèle, il est le Dieu puissant. Ok, Bondye, li se Bondye ki pwisan, li ka fè tout bagay. Ou menm ki bezwen achte kay, ou menm ki gen yon plan kolèj, enben, ou ka jwenn avèk pastè Vines Cheristin, sèvitè w la, li ka ede w soti nan sa ou ye a, li ka, e m ap di w sa, tout kay pastè Vines Cheristin ede moun achte yo, gen anpil m konnen ladan yo, lè m vizite yo, m wè lakou yo, se pa ti koze, se pa ti koze, se bèl bagay. Si w gen pwoblèm pou klimatizè anndan kay ou, li pa friz, yo, gen yon chalè k ap manje w, enben, kontakte notre frère Schneider, frè Zouki, enben, li ka ede w, li ka ede w avèk sa. Non, se Schneider, Schneider, wè, lè Schneider, wè, se yon nèg ki tou la pou regle bagay li. Anndan kay la gen tout bagay yo. Lakay sèvitè, sèvant Bondye yo, anndan kay Bondye a gen tout bagay yo, gen tout moun yo. Mwen ankouraje w maten an, ou menm ki nan Palm Beach la, ki bezwen kay, enben, jwenn avèk pastè Vines Cheristin la, nan yon ti moman. Ebyen, si w bezwen konsèy tou, ou menm ki ap lwe yon kay, ou bezwen konn kòman pou itilize kat kredi w, ou bezwen konn kòman pou itilize plan kolèj, ou bezwen konn kòman ou ka achte yon kay, li la tou, se yon bon konseye. Li ka ede w. Donk, si ou menm tou ki bezwen sa yo rele yon graphic designer, ou bezwen fè flyer, ou bezwen aranje tout bagay sa, ou ka jwenn avèk mwen. Sa yo se domèn nou. Amerika, sa se domèn nou. Nou ka ede w nan sa, fè bon flyer pou biznis ou, ede w pwomote biznis ou sou rezo a, sou TikTok, ou ka kontakte nou an prive e n ap fè pwomosyon pou ou. N ap fè pwomosyon pou ou san pwoblèm. N ap sèlman yon ti kraze monnen. N ap prepare spot pou ou. N ap fè ti short video pou ou. N ap fè short video pou ou pou nou ede w sòti, pou nou ede plis moun wè biznis la e atravè. Gon pwovèb ki di, rad sal lave e pa lafanmi. E pa vre, frè m ak sè m yo? Rad sal lave pa lafanmi. Ke Bondye beni w maten an, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w maten an, paske depi Bondye pale, l ap aji. Amèn, wi. E si ou vle kontakte nou, ou ka ekri nou an prive sou paj nou, sou Facebook, konsa nou ka asirans la, ebyen ou ka jwenn avèk nou, ok, si ou nan Palm Beach la, e ou bezwen, oubyen ou Delray, ou bezwen regle bagay klimatizè, jwenn avèk Sè Néhémie. Sè Néhémie, li tou nan Presidente a, w ap wè yon grimèl ki nan Presidente a. Trè saj. Amèn, wi. Ebyen se mari la Schneider ki fè gwo koze sa a nan Palm Beach la. Ou va kontakte paske Bondye li konnen tout bagay. Frè ak sè m yo, m vle nou kite yon mo anba live la. M vle chak moun ki te anba live la maten kite yon mo. Yon mo de rekonfò. Yon mo ki ka ede yon moun benefisye, yon mo ki ka ede yon moun pran fòs maten an. Kite yon mo anba live la. Kite yon mo anba live la. Kite yon mo anba live la. M vle wè moun k ap kite yon mo de rekonfò anba live la maten an. E yon moun ki ap kite yon mo de rekonfò anba live la maten pou sa yo ki imilye, pou sa yo ki pa gen reponn. M vle wè sa, m vle wè nou k ap kite yon mo de rekonfò anba live la. Paske lè Bondye pale, bagay la pa ka fini konsa. Amèn wi. Lè Bondye pale, w ap santi w soulaje. Lè Bondye pale, amèn wi, w ap santi w soulaje. Amèn. Nou te kontan avè w. Se te zanmi w Joseph Fenelson ki te sou tab de mise en onde la. N ap wè nan yon pwochèn emisyon. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Amèn.